Salut tout fanatik mwen yo, tout abòne m yo, tout zanmi m yo, frè m ak sè m yo, ayisyen, ayisyèn mwen yo. Nou konnen non sa deja, se Jacquelin Pierre, ti nèg Miragwàn nan. Nou konnen m pap pa di sa. M ap mande nou fè 3 bagay pou mwen. Abòne, pataje chanèl la, epi kontinye like li. Pataje l avèk chak zanmi w, chak fanmi w, fè l rive pi lwen. Epi ale nan kòmantè a, kòmante. Di yon pawòl nan kòmantè a. Sof ke pa joure m, men di yon bagay. Ou konprann? Depi nou wè m parèt, nou konnen sa m pote se enfo epi konsèy li ye. Se konsèy oubyen enfo. Mentnan m pote yon enfòmasyon pou nou, yon konsèy an menm tan. Poukisa? Paske nou konnen tout Ayisyen yo, nou kwè nan edikasyon. Nou renmen sa k rele edikasyon, nou kwè nan konesans, Ayisyen renmen pouse kò l, ou konprann? Gon jan lè rete nou menm nou kwè nan sa, nou renmen taye banda nou. Ebyen, pou n taye banda nou, m pote yon enfòmasyon pou nou, epi yon konsèy an menm tan. Kisa l ye? Nou konnen depi janvye rive o Brezil, se enskripsyon tout lekòl klasik, enskripsyon tout fakilte, enskripsyon tout kou pwofesyonèl yo oubyen kou teknik, jan n te kapab rele l la. Mentenan, si w ta renmen ale lekòl klasik, kisa ou gen bezwen pou al lekòl klasik? Pou al lekòl klasik la, li pa difisil. Non, ou ka jwenn moun ki di w li difisil, li pa fasil pou antre lekòl Brezil, bagay, sitou w se etranje, twòp papye, yo pral mande w twòp bagay, twòp sesi, twòp sela, lòt bò, yo pral mande w. Men m vini pou m di w, pa enkyete w tande, m pral ba ou bagay. Sa w bezwen fè? Si w gentan Brezil deja, w ap annik sèlman voye nan lekòl kote te ye Ayiti a, w ap fè direktè a fè pou ou yon relevé de notes, w ap fè dezyèmman, direktè a ap fè pou ou yon sòt de atestasyon oubyen yon deklarasyon an kèlke liy k ap sètifye ke tèl elèv te nan tèl klas, li te sibi tèl egzamen, li kalifye pou tèl klas. Epi avèk relevé de notes la plis deklarasyon an, bagay sa sèlman, de bagay sa yo sèlman, sa w pral fè avè yo ankò? Gen 3 kote ou pral pase avèk pyès sa yo, frè. W ap rantre nan, ou prale nan ministè afè etranjè. W ap mete so sou li, nou fè sa k rele legalizasyon. Epi dezyèmman, w ap pase nan pakè avè l, ou mete so pakè sou li. E twazyèm bagay w ap fè, w ap antre anbasad brezilyèn, ou mete so anbasad brezilyèn nan sou li, epi sa w tande a, se lekòl li ye frè m. San pwoblèm. Epi, w ap annik fè voye l pa DHL pou ou, oubyen si gon zanmi k ap soti Ayiti, l annik pote l pou ou, ou ale ou prezante l bay direktè a. Depandamman de vil ou tonbe, depandamman de direktè w rankontre. Gen direktè w rankontre k ap mande w pou w fè yon egzamen. Konsa tou gen direktè ki pa bezwen w fè egzamen. L ap tèlman prè pou l akeyi w, san pwoblèm, san difikilte. L ap annik sèlman pran papye nan men w epi li fè enskripsyon pou ou. Li di w vin lekòl. Fevriye deja rive. Lekòl pral ouvri an fevriye, san pèdi tan. Ebyen, ou menm ki ta renmen ale lekòl klasik, swa ki te rive nan setyèm, ki te rive nan nevyèm, ki te pase pou twazyèm oubyen rete w pa t gentan fè filo, ebyen, li posib pou ou. M panse lontan l te difisil, men kounye a avèk enfòmasyon sa a m pote pou ou a, li fasil. Si w Ayiti w ap vini, ou pa bezwen fè lòt bagay ke menm bagay la, menm pwosesis lan pou fè si w pa t gentan fini lekòl Ayiti. Se menm pwosesis lan. Pou w antre nan inivèsite, se toujou menm pwosesis yo. Epi, si w pa ta vle al lekòl klasik, gon lòt bagay ou kapab fè. Gon lòt opsyon, kounye a, ki rele ENCCEJA. Ou pral bezwen antre nan pwosesis ENCCEJA, pa vre? Ou ta renmen konnen kisa ki ENCCEJA? Ebyen, men sa w ap fè. W ap kontinye pataje chanèl la, w ap kontinye fè zanmi w yo abòne, fè fanmi w yo abòne pou plis enfòmasyon. Epi, konsa, avèk ankourajman nan kòmantè w yo, lè w like videyo a, w ap jwenn plis enfòmasyon. N ap toujou rete konekte. Pa vre zanmi m? Li pa difisil ditou pou w rantre lekòl Brezil. Se sèlman fè sa w wè m di w fè a, lekòl klasik la, oubyen kou teknik yo. Enpòtan, se papye sa yo toujou mande w, papye lekòl ou. Epi yo mande w pou w genyen so anbasad Brezil la. Se sa k pi enpòtan pou yo. Lè w rive isit avèk yo, depi w fin legalize l, ou met so sou li anbasad Brezil. Lè w rive isi avèk yo, w ap sèlman gen pou w voye tradui yo. Fè tradiksyon de fransè an pòtigè. Epi sa w tande a, san pwoblèm zanmi m, w ap kapab rantre lekòl. Se sa sèlman m te pote pou ou kòm enfòmasyon. Ou ta renmen konn plis de INCEJA? Ou ta renmen konnen kisa pou fè pou antre nan inivèsite? Kontinye, kontinye, kontinye abòne. M renmen nou anpil. Tchaw tchaw, a la pwochèn!